Kòman nou ye frè m avèk sè m yo? M fè yon ti pale avèk nou, li kapab yon 10, 15 minit. Paske gen anpil bagay m ta renmen pataje avèk nou. Si m ta di nou genyen anpil bagay k ap pase deyò a, e kòmsi se yon pawòl vid m t ap di paske nou menm nou deja wè sa. Nou wè gen anpil bagay k ap pase deyò a. Gen sitèlman bagay k ap pase, se kòmsi tan an pase vit sèjousi. Bagay yo pase vit. Gen anpil bagay k ap pase nan sosyete a, gen anpil bagay k ap pase nan gouvènman an, gen anpil bagay k ap pase, m di nan gouvènman an, nan gouvènman yo. Gen anpil bagay k ap pase nan fanmi, gen anpil bagay k ap pase nan lavi finansyè moun yo. Nou menm, nou tout nèt, gen anpil bagay k ap pase nan krim ke nou wè k ap fèt. Gen pwoblèm famin ki vin pi pre toujou, ki ap apwoche de kote n ap viv yo. Gen pwoblèm relijye atravè lemond. Genyen yon pakèt bagay. Mwen yè gen yon refleksyon ke m fè de 24 èdtan ke Bondye ba ou a, ke Bondye ba nou an. 24 èdtan sa a, m poze tèt mwen kesyon mwen pou m di, èske m byen itilize 24 èdtan sa a? Èske pa genyen yon bagay anplis ke m te ka fè pandan 24 èdtan benediksyon sa a ke Bondye ban mwen an? M fèk di Bondye mèsi, l fèk sot fè m selebre 55èm anivèsè de nesans mwen, 55 an. W ap gade, pou 55 an sa, gen anpil bagay ki fèt, men e kòmsi pandan 5 dènye ane sa yo, ou wè plis k ap pase. Antwòt menm gen plis ki fèt pandan mwa sa k sot pase la. E de jou an jou, sanble l ap vin plis akselere. Men gen yon lòt bagay pou nou wè tou. Bondye ap vin pi pre nou tou. Lè Bondye ap vin pi pre nou, Satan li menm ap, grif Satan ap pi soti. Satan ap fè plis zak. Toujou, gen anpil bagay nan sosyete kote n ap viv yo ke nou wè k ap pase, n ap di, waw, èske bagay sa yo fèt tout bon vre? E yo fèt. Gen yon seri de bagay, se kòmsi lavi a kondisyone nou, oubyen pwofesi yo vin kondisyone nou pou nou wè yon seri de bagay ki fèt. E si nou gen zye pwofetik, nou kapab di, ok, se sa, sa te deja di, sa pral fèt nan dènye tan yo. So, dènye tan yo, li kapab se yon jou, li kapab se yon mwa, li kapab se 1 an, li kapab se 10 zan, li kapab se 100 an. Nou pa konnen, men nou menm, pandan n ap viv la, se dènye tan yo n ap viv. Pou mwen menm, m gen 55 an, se dènye tan m m ap viv la. Gen timoun ki gen 11 an ki tiye tèt yo, ki ap viv nan dènye tan yo, ki t ap viv nan dènye tan yo. Gen moun ki mouri sibitman palan konsa. Yo t ap viv dènye tan, yo pa t janm reyalize. Gen timoun piti ke yo tiye, ki t ap viv nan dènye tan yo. Sa vle di ke dènye tan se yon bagay ki relatif. Sa depan de jan ou wè l la. Nan sans Jezikri, Jezikri di dènye tan an gen dwa fèt nenpòt lè. Dènye tan an se lè li menm li vini. Se retou Jezikri. Retou Jezikri se sa, se yon pwen esansyèl nan dènye tan an. Men apot Pòl eksplike nou nan dènye tan yon seri de bagay ki, kòman lavi lèzòm ap ye, kòman lèzòm ap ye, kòman kondisyon lèzòm ap ye. E nou wè tout bagay sa yo, nou wè yo. Jezikri eksplike nou kòman dènye tan yo ap ye, kòman yon seri de evènman k ap pase nan dènye tan yo. E nou wè tout bagay sa yo. Donk, mwen menm sa m di, m vini avèk yon rezolisyon, m vini avèk yon defi ke m bay tèt mwen. Nan 24 èdtan ke m genyen an, kisa m ta dwe fè? E se la kounye a mwen vini avèk yon enspirasyon, m te ka di yon enspirasyon divin. Paske pa gen anyen ke m fè ke men Bondye pa ladan l. Tande byen wi, pa gen anyen ke m fè ke men Bondye pa ladan l. Men m pa yon moun ki ap jis di, oh Bondye di m, mwen tande Bondye. Non, e pa konsa mwen, m pa ka ba nou manti sa. Men mwen enspire, kòm mwen di nou tout sa m fè. Menm lè m ta soti la, m sot deyò a, se yon divin, se yon aksyon divin ke l ye. Menm lè m ta mouri, se yon aksyon divin. Menm lè m te fèt, se yon aksyon divin. Se konsa mwen wè lavi m. Men m pa menm jan avèk fo pwofèt yo ki deyò a k ap di, ey, Bondye di m yè swa ke lavi w pral chanje. Bondye di m yè swa ke sesi, ke sela, se laba. Se pa vre. Bagay sa yo, bagay nèg yo ap di pou yo kapab vòlè lajan w. So, 24 èdtan, m poze tèt mwen kesyon, kisa m ta dwe fè? Vwayaje, m ta dwe konstwi pakèt kay, m ta dwe achte pakèt bagay, sesi, sela, se laba, m ta dwe fè kado, sesi, sela, se laba. Kisa m ta dwe fè nan dènye tan? Ki bagay ki vrèman, an m di dènye tan, nan 24 èdtan ke m gen an, kisa m ta dwe fè ki esansyèlman, ki ap pote fwi nan yon sans a kontribisyon ke m ta dwe bay a sosyete sa, anplis de sa ke m bay la, ke sa ke m ap bay yo, ke sa ke m ta dwe bay yo. Kisa m ta dwe fè? M di, nan 24 èdtan, m pran yon moman pou mwen elaji sa m ap fè yo. Yon moman pou mwen voye yon mesaj, swa li se yon mesaj odyo oubyen yon videyo. So, n ap wè fas mwen plis toujou, n ap wè vizaj mwen plis toujou, e n ap wè, n ap tande vwa mwen plis toujou. Sa se sa. Pou moun ki nan Facebook, nou tande mwen, nou wè sa m ekri, nou wè kòman mwen panse chak jou. Kounye a, sa m di m pral fè, se ke apati de jodi a, m ap voye de odyo oubyen de videyo, kèlkeswa sikonstans lan. Menm lè m ta malad, menm lè m ta nan yon sitiyasyon, depi mwen yon kote ki genyen yon mwayen pou m voye yon mesaj odyo oubyen yon mesaj videyo ba nou, m ap fè sa. E se sa m ap fè chak jou, menm lè l ta 5 minit. Menm lè l ta jiska 3, 4 èdtan, m ap fè sa. Paske pandan Satan ap degrengole la, pandan Satan yo menm yo pa nan dòmi nan jou sa yo, bon, se yon frè, yon sè, yon kretyen, yon pastè pa ta dwe nan dòmi non plis, nan pale, nan fè prezans yo parèt, nan gide pèp Bondye a pou y ale nan bon chemen, paske Satan fè yon bon travay deyò a, gide pèp pa li a nan a labim. Men nou menm, pèp Bondye a, nou dwe kontinye fè travay Bondye ba nou pou nou gide pèp li a a viktwa ki p ap janm fini an. Ok, donk, kèlkeswa sa ou pale, li pa nesesèman dwe santre sou preche, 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 men li kapab se yon mesaj dankourajman. Li kapab se yon mesaj ki eksplike yon moun kisa pou l fè nan yon sikonstans parèy. Kwè yè te gen yon bagay esansyèl ke m te pataje. M te pataje yon mesaj avèk frè ayisyen, ayisyèn yo ki atravè Lèzetazini, ki gen timoun ki al lekòl, pou fè atansyon pou yo pale avèk timoun yo. Paske gen Satan ap travay nan anndan lekòl yo pou mete de lòt timoun, m te ka di lòt ti demon, pou ap anmègde lòt timoun yo, pou ap di lòt timoun yo ke yo pral depòte yo, ke yo pral depòte paran yo. E nan travay sa, Satan gentan pran lavi yon timoun 11 an. Lavi yon timoun 11 an ke nou konnen se yon pakèt bagay. Sa se konsidere si se te pitit ou, si se te yon ti fanmi w, timoun ke w konnen, li t ap frape w, li t ap fwase w. So, se yon gwo bagay. So, Kounye a la, yè, se mesaj sa m pataje avèk moun Facebook yo, m di, pale avèk timoun nou yo. Konnen kisa ki nan tèt yo, konnen ki traka ke yo fè fas avèk li nan lekòl yo. Ki lòt timoun k ap fawouche yo. Kòman yo reponn avèk fawouch sa yo? Kòman yo santi sa, lè yon timoun ap di, "Ey, yo pral depòte papa w, yo pral depòte manman w, hi, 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 hi," y ap griyen dan, yo pral depòte w tou, sesi, sela, sela. Bon, kòman timoun nan li menm li pran fawouch sa? E se yon bèl konvèsasyon ke li ye pou fè avèk timoun ou yo. E li bon tou pou ta fè, pou kenbe yon liy konvèsasyon avèk timoun yo chak jou. Donk, se jan de kominikasyon sa yo, se jan de travay sa yo, oubyen se jan de mesaj sa yo, kit li odyo, kit li videyo, ke mwen mete m kòm yon, ke mwen mete sa kòm yon defi pou mwen, pou m fè chak jou. Sa fè m rele l defi, paske m pa pran nan defi. Kit defi a soti nenpòt kote, kit defi a se de mwen menm li soti, m pa pran defi. Kit se yon moun ki ap ban m yon defi, m pa pran defi. Defi se yon bagay ki, lè w leve defi a, se yon bagay, se lè gen yon defi devan w. E li mete w nan yon sitiyasyon pou w bat pou w leve defi a. E se la m ye la, m ap bat pou m leve defi sa a, pou mwen kominike plis avèk nou chak jou. M ap itilize tout platfòm yo. M ap pase mesaj sa a nan tout platfòm yo, pou tout moun kapab okouran de sa m ta vle pataje avèk nou, pou tout moun ki ta vle resevwa yon benediksyon ke Bondye ban mwen, ke m pase l a nou menm. Benediksyon li pase sou tout fòm. E sa se youn nan fòm ke Bondye enspire mwen pou m itilize pou m fè li. Ke Bondye ede chak grenn nan nou, ke li ede nou avanse, ke li ede nou genyen viktwa sou Satan. Nan moman sa yo, nan moman kote grif Satan long pi mal pase sa m pa konnen. E nou menm pitit Bondye yo, nou p ap pèdi. Nou menm pitit Bondye yo, nou p ap fè bak. Nou menm pitit Bondye yo, n ap toujou genyen viktwa. Ke Bondye beni chak grenn nan nou.